Anpil moun ap ekri m konsènan de email ke UNILA li menm li voye bay chak grenn patisipan ki te genyen nan pwosesis la. Email sa a, se yon email ke yo voye yon modifikasyon bay chak grenn moun ki te enskri nan inivèsite UNILA. Twazyèm konvokasyon ki gen pou fèt la, nan peryòd de tan ke li t ap fèt la, ki se nan dat ki t ap 21 novanm lan, se ta pral twazyèm konvokasyon an, enben UNILA li menm li vire dat sa, piblikasyon sa pral fèt le 24 novanm. E moun ki nan twazyèm konvokasyon an pral gen de 24 novanm jiska 26 novanm pou yo kapab konfime konvokasyon yo a. Se pou moun ki te deja seleksyone, se pa pou ou menm ki pa t seleksyone enfòmasyon sa. Enfòmasyon sa, yo pibliye l pou tout moun kapab wè l, tout moun ki te nan pwosesis la li menm, li kapab wè enfòmasyon sa. Men enfòmasyon sa, li pibliye pli presizeman pou moun ki seleksyone nan inivèsite UNILA. E jan m toujou di nou pran ti tan pou nou kapab abòne avèk tout kont nou yo nèt, yon fason pou kapab wè tout videyo ke nou lage sou kont nou yo. Ok la famille, tchao!